Gen bòs m tande pou yo voye kado fòk e fanm pou yo bezwen. Bon nou pa bezwen voye pou mwen ankò. Si nou pa ka tande laverite sa. Mwen menm, m gon poto mitan dèyè do m. M pap neglije poto mitan pa m nan pou menm 20 lyon. Gade, m pap neglije l pou menm 10 milyon kado. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Bon nou pa bezwen voye pou mwen ankò. Si nou panse sa. Nou pa bezwen ede m ankò. Nou pa bezwen voye kado sou mwen ankò. Si nou pè verite a. Men m pa vin pè verite. M pap kache verite a. Tankou Mendel te di l chak fanm nou wè sou TikTok la gon nèg dèyè l. Pa fè makak. M pa deside pase nou nan tenten. Bòs k ap sipòte m yo, yo sipòte m a kè yo. Men m pa deside pase nou nan tenten. Di m pa gen mari, di m pa gen bagay, m bay verite a. Men gen anpil ki genyen l yo pa vle di l. But si nou panse nou gen pwoblèm a verite a, paske m di nou m gen mari, m gen pitit, si nou ap ede m se love lan n ap ban mwen epi tout dja, nou pa bezwen voye kado sou mwen. Kite fanm parèy mwen sipòte m, yo sipòte m. Bòs yo ki bezwen fanm yo, nou pa bezwen voye kado pou mwen ankò. N ap salye tout vizib e envizib, ebyen ki a la siveyans